Kote desann volim nan, bòs? Volim radyo a. Paske ou konn se nouvo li ye. Kòman ou desann isit m pè nèg isit. Non, m bezwen desann nan. Paske nèg isit. Bon, bon, bon. Mobali na nga. Kasongo. Volim nan desann la, bòs la. Ki bò? Songa libala. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, ok. Sorry, sorry. Volim nan desann. Kasongo mbona. Ok. Ban m tcheke. A se bon, tout bagay mwen pou moutre w li. Gade mwen k ap ranje machin nan. Machin nan, m gentan wè li gon pwoblèm egzòs. Pwoblèm egzòs? Egzòs. Enben, pa egzòs. Ou ka ranje egzòs la. Se sa m fè pi byen, monchè, se egzòs mwen ranje pi byen nan machin. Pa gen pwoblèm, ban m sèvi. So, w ap oblije kite li pou kèlke jou. Anviwon konbyen jou konsa? On semèn. On semèn? E de chantè pale. On jou, on jou, on jou. Pa rans ki gen isi, mezanmi. Vin pran pita? Pita, pita, li ka gentan ranje. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m sa, kòm ou di m sa, m pa, m pa. M gentan retire pati boulon sa ladan l, fòk m retire boulon an. Fòk m mete boulon an. Ebyen, pa gen pwoblèm. Paske pati sa l ap pran m plis tan ladan l. Dakò, m pa. Egzòs la ap pran m plis tan. God have mercy upon us. So, m ap vin chache l pita. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m pa rete twò lwen la, so m ap rele yon patnè vin chache m, m ap kite machin nan nan men w. Men pita si l pa ranje, w ap nan pwoblèm avè m wi. Se mwen k di w vin pran l pita. Pwofesyonèl. W ap rele m oubyen? Pwofesyonèlman palan, m ap ba w yon kòl, machin nan ap ranje. Ok, w ap ban m yon kòl, pa vre? Yes. Ebyen, pa gen pwoblèm. W ap bezwen enkyete. Ebyen, dakò, bòs la. Bòs Savage.